Nou gen kolèg nou, zanmi nou, pastè Job Fenelon, peryòd sa k ap sibi yon vag de haine et de rancune. Yon vag de wòch y ap tire sou li, bout bwa y ap tire sou li, y ap di tout kalte mal sou pastè Job Fenelon akoz de pitit fi l Prisca. Sa Prisca fè a, li pa bon. Èske Prisca tonbe? Wi l tonbe. Men se yon sòlda l ye l tonbe. O non de Jezi ke l leve. Tout moun ki gen pitit, timoun yo konn fè erè. Sof ke gen timoun ki fè erè l pa parèt sou tele. Li menm pa l la parèt sou tele. Sa l fè a pa bon. Ke pastè Job retire l, fè l fè yon 3 mwa, 4 mwa chita, repale avè l, refè moral li, fè l rantre nan jèn, nan lapriyè. Men sektè evanjelik la, kèlkeswa sektè a, nou pa bezwen ap tire wòch sou sèvitè Bondye a pou sa. Konbyen fwa pastè Job priye yon malad, malad la geri? Konbyen fwa l peye kay bay moun rete? Konbyen fwa moun pa gen manje pou yo manje li bay? L al nan prizon l pran swen prizonye. L al lopital li refè lopital. Sa vle di lè moun nan fè 20 byen, yon mal, yon erè pitit li fè epi l merite mouri pou sa. Byeneme tout moun ka tonbe, men lesansyèl se pou leve. Ke sè Prisca lè l leve, vin prezante sektè evanjelik la ekskiz, dja epi l avanse. Labib di car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. E lè timoun nan kòmanse gran, libido seksyèl li devlope. Nou pa pral bay tèt nou manti. Pafwa nou pran timoun yo, nou trennen yo legliz maten, nou trennen yo legliz a midi, nou pa janm pran yo mennen yo nan yon ti restoran. Mennen timoun yo nan yon ti pisin tou. Paske gen yon bagay lè w pa fè l, w ap jwenn yon moun fè l pou ou. Mennen yo nan yon ti restoran, mennen yo nan yon ti pisin. Lè vakans rive, fè yo vwayaje, fè y al yon lòt kote. Panse pou yo. Pafwa men longè pye timoun yo, fè ti dyalòg avè yo. Pafwa nou menm paran, nou annik kouri kouri dèyè timoun yo sèlman, men nou pa janm pran tan nou pou n wè yo grandi nan men nou. Mwen m t ap m te tèlman zele m ap fè ministè. M pa t wè anyen. S on lè pitit mwen an di w, men manman ase, gade nou non, w pa wè nou? Nou pa met kouchèt ankò. Se pa bibon w ba nou ankò, nou gran. Nou gran. Se pa kontante nèg ba nou kòb pou n al lekòl, epi lè n tounen lapriyè, aswè ankò vèy de nwi, paske m te konn fè 4 vèy de nwi pa semèn. Donk m pa bezwen di w, prèske chak swa timoun ap dòmi a inè minwi. Kilè timoun nan gen tan pou l rilaks? Se ou Bondye rele l, pa rele l. Menm si w ap prepare l pou le ministè, ou gen dwa prepare l lè lè l rive, e pa li ki pran ministè a, s on lòt moun. Paske volonte w pa volonte timoun nan, ou pa konn sa k nan kè l. Epi, kisa m fè? M vin retire ti lè, m vin retire ti tan, m pran yo m mennen yo Karibe, m chita, yo benyen. M pran m mennen yo nan Oasis. Pafwa m pran yo m mennen yo nan plaj, yo amize yo. Paske timoun nan bezwen amizman. Timoun nan bezwen pafwa pou jwe avè l. Lè se papa l ou ye pou rele l, pou di l pitit fi mwen, ou gen 15 an, ou gen 16 an, nan laj sa tete w devlope, nan laj sa pati jenital ou vin yon lòt jan, gen transfòmasyon. Lè timoun nan vin gen règ li, avan l gen règ li, l sou gason, lè l fin gen règ li, l sou gason. Alò di paske n ap preche levanjil, nou se espirityèl, espirityèl, kòmsi nou pa gade chanèl la. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Le Saint-Esprit prita w. Le Saint-Esprit retire vye anvi sou ou. Si mari pa la, madanm pa la, men mezanmi, lè moun nan fin gen règ li, se moman ovilasyon l. Se moman ovilasyon l. Moman ovilasyon depi moun nan fòme aprè ovilasyon an, tete a doubout. Pati jenital yo mande règleman. Kounye a se di pou di timoun nan, menm si pati jenital la mande règleman, tete a doubout, si l poko marye l pa ka al nan dezòd. Paske lè timoun nan ap pratike dezòd, imoralite seksyèl avan l marye, gen sida deyò a, gen sifilis deyò a, gen ganokòp deyò a. Gen ansent anvan lè deyò a. Kounye a w chita w fè moral li. Men yon timoun ki tonbe, se leve pou l leve. Un soldat tombe, relevez-le. Ke batay la kontinye. Prisca se direktris de louwanj li ye, direktris d'adoration. Moi je connais personnellement Prisca. C'est une jeune fille bien, obéissante, loyale. Ou pa gen de pawòl pou di Prisca fè tèl bagay, wi matant. Prisca fè tèl bagay, wi manmi Manassé. jès la pa bon, a brendjeng nan, men li tonbe, n ap leve l. Mwen m se paran, m gen de pitit fi. E tout lòt paran ki gen de pitit fi yo, se lapriyè pou n lapriyè pou sèvitè a Job Fenelon, pa tire wòch sou li. E si Job konn ap preche, li preche di. Levanjil l ap preche, mezanmi. Job pa mande nou lajan nou, li pa mande nou bwè. Li preche levanjil. Sa vle di pafwa lè moun nan sou onksyon l ap preche a, sa l ap di a byeneme, e sa Bondye di l di wi. Pa jije l sou levanjil li a. Pitit li a tonbe, an nou ede l, an nou lapriyè pou li, an n chache prezans Bondye. Mande Bondye gras paske se yon gwo kou l pran. Se yon gwo kou l pran. Men l ap leve. David te pran yon gwo kou. David te gen pitit li Amon ki vyole Tamar. Men Bondye te ede David kanpe anouvo. Sa rive nan anpil fami, on moun ka glise. Men o non de Jezi ke l kanpe anouvo, li pap ka ret atè a, e l pap ret atè a o non de Jezi. On moun ka tonbe, on moun ka fon erè, paske lòm sijèt a lerè. Dayè, se paske Jezi.